Gwo bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se avèk plezi, onè, respè nou antre lakay ou pou nou kapab enfòme ou, pote pou nou yon nouvèl videyo pou nou kapab konnen sa k ap pase nan peyi Dayiti. Kesyon ensekirite, kidnapin ki fèt sou doktè Hans David Thélémaque. Daprè enfòmasyon nou konnen, se pandan li kite sèvis li, li fin bay yon ekip sèvis nan lopital la, ta sanble l grangou, se moman an rive pou l al manje, epi l te rann li nan ri Chavann pou l al achte manje pou l manje. Se konsa asasen, bandi, kidnapè san fwa ni lwa rankontre avè l, nan menm moman sa yo mete men sou li, e menm moman sa yo kòmanse ap ransone l, mande l 50 mil dola ameriken, 250 mil goud, vrèman e tout konfrè li yo rele anmwe, yo pa gen nivo kòb sa pou yo bay, yo pale anpil, yo enève, lapolis kriminèl arive menm tire sou yo, gen youn nan doktè yo ki pran bal nan bouch, e vrèman sa vrèman fè tris, yo menm voye gwo mesaj piman bouk bay prezidan Jovenel, bay PM Jouthe, e sitou espesyalman DG lapolis la ki se Léon Charles. E yo menase fèmen lopital jeneral jiskaske yo jwenn liberasyon doktè a prese prese san pèdi tan pou yo kapab repran travay yo, pase yo fè konnen modèl de kòb sa yo pa genyen l pou yo bay e sèvis lopital la pa menm genyen l pou yo bay, e pa gen pou yo bay tou. Vrèman, peyi Dayiti ap sibi yon moman vrèman difisil, nou pa konn kiyès pou nou rele, kiyès pou nou pa rele. Gouvènman an la, nou pa konnen kisa l ap fè, kisa l p ap fè. Ilèvre nou wè lapolis ap fè tout sa l kapab, l ap fè mye de li menm pou l ta mare, kòmanse mete dlo nan bouch yon ekip bandi. Li kòmanse ap mare kèk grenn bandi, men se poko sa nou bezwen. Paske nèg yo fin anraje la, kanta pou kidnape moun nan, yo ap mete dlo nan je moun, y ap ransone moun, pa gen okenn moun ki evite. Vrèman, peyi a livre a li menm. Nou mèt tou di se bandi ki dirije. Mwen pral fè nou tande kòman doktè yo te pran lari Pòtoprens, yo t ap revandike pou yo lage, pou yo libere prese prese doktè Hans David, ki se yon gwo sèvitè nan lopital jeneral ki la pou l bay tout pitit pèp la sèvis. Imajine nou, si lopital jeneral rive an grèv, nou pa konn pou konbyen tan, ti malere yo ki pa gen lajan, se la y al lopital. Yo pa ka ale nan gwo lopital Bèna Mez. Yo pa ka ale kote nèg gwo lidè politik yo ki mete peyi a nan menm sistèm sa a, se yo k ame bandi yo, se menm senatè yo, se menm nèg opozisyon yo, se nèg ki yo sou pouvwa, nèg PHTK yo, se yo k ame bandi yo. E ti malere k ap soufri nan lari a, k ap chache ti pelerinaj yo, pou yo voye timoun yo lekòl, kè y ap sote. Kote yo pral jwenn kòb pou y al peye gwo lopital? Antoulèka, medam, mesye, kòm n ap tande mesaj la, vrèman, pèp ayisyen an ozabwa, yo pa konn kiyès pou yo rele. Si n ap fè yon travay, mesye, montre n ap fè yon travay. Si n ap mete yon wo la, di n ap mete yon wo la. Pa fè sanblan nou pa konprann sa k ap pase a. Nou konprann sa k ap pase a trè byen. M pral fè nou tande pèp ayisyen an, kòman konfrè yo, doktè parèj li yo t ap reyaji nan lari Pòtoprens. Avan nou ale, kite nou di w yon mèsi pou ou menm ki abòne ak kanal la, e ou menm ki poko abòne ak kanal la, lè w fin gade videyo a, mwen envite w fè sa koulye a la, sa ap trè itil nou. Nou manke anpil la, nou bezwen 1000 abòne pou nou kòmanse fè live, men nou a 141 abòne sèlman. Vrèman, nou bezwen sèvis ou. Kanal la jèn, nou pa ka rive san nou menm. Mwen di nou silvouplè ede frè nou, Bondye ap toujou beni nou. M pral fè nou tande kòman sa te ye nan lari Pòtoprens. Nou la, se nan yon moman kote nou tout nèt nan tristès. Se yon kamarad nou, se frè m, se zanmi m. Pa yon kote misye ye m pa la. Nou ansanm depi yè, depi yè swa. Donk, nou t ap travay ansanm yè pandan tout jounen an. Donk, sa rive maten an, si ou fè lopital jeneral, se nou kòmsi ki asire swen tout malad yo nèt. Donk, aprè yon moman ou fin fatige, ou ka chwazi. Ou konn pafwa ap grangou. Akoz w ap bay swen ou pa ka deplase pou kite malad la pou l ap soufri. Donk se konsa, se granm nan maten an la a, misye deplase pou l al chache yon ti bagay met nan vant li. Epi mwen menm ki t avè l, m al repoze m. Se aprè m wè m pa wè l. Li rele m pou l di m, Didi, yo kidnape m baz. M di, sa w ap fè konsa la? Nou pa ka fè nenpòt blag non papa. Li di, bon m di w yo kidnape m menn. Enben se sa k fè w wè nan lari a la paske yo kidnape misye e nou menm nou pa gen kòb pou nou bay, se swen n ap bay e se gratis nou kòm bay swen an, nou pa gen kòb y ap mande a, nou mande liberasyon misye an ijans, sinon lopital jeneral ap kanpe e tout tan yo pa libere misye, lopital jeneral ap kanpe li p ap janm travay e se pèp la k ap mouri san laswenyay. Nou pale avè yo. E y ap ban n presyon, yo di n se swa nou bay ranson oubyen kadav. Bon, jiskaprezan nou panse 50 mil dola ameriken, 200 mil dola ayisyen. Kòb ke nou menm, nou pa genyen pou n bay, e nou pa ko janm, menm youn nan moun sa yo k ap mande kòb sa la, si yo ta vin lopital jeneral, y ap egzije nou menm pou n ba yo swen gratis. Donk vwala pou n moutre w. E yon entèn pa gen kòb sa tou pou l bay. Èske minis sante piblik la gentan okouran e kisa li di nou? Jiskaprezan, tout moun nèt okouran nan Leta a. Yo ka pa reponn, yo ka pa di anyen, tout nèt koupab. Yo ka chwazi pa reponn, yo ka chwazi pa di anyen, men tout nèt konn sa k ap fèt la. Se yo k ap kraze peyi a, yo ka pa chwazi pale, men yo konn sa k ap fèt la. Doktè Telemaque kòman li ye? Telemaque Hans David. Nan ki sèvis li te ye nan lopital la? Li te nan dispansè, nan ijans. Jodi a, ki se samdi, nou gen yon mesaj senbolik nou vin lanse bay gouvènman ayisyen an, presizeman bay mesye Jouthe, bay mesye Jovenel, bay direktè jeneral lapolis la. E dezyèmman, nou vle adrese nou a minis jistis la. Epi twazyèmman, mesaj nou an konsène tout popilasyon ayisyèn nan. N ap kòmanse rapidman avèk majò pwomosyon entèna a, ki se Charles Laurent, k ap gen pou plase 2 mo. Apre sa, m ap plase 2 mo ki ap sentetize mesaj senbolik ke nou vin plase jodi a a légard de la nation haïtienne. C'est le comble, nou pa kapab ankò. Li pa nòmal. Jodi an, nou kanpe la, nou mande, nou egzije pou yo libere kanmarad Telemaque, prese, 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 paske Telemaque se medsen, Telemaque se stetoskòp li konn kenbe, Telemaque se piki l konn bay, Telemaque se swen pasyan l konn pran anndan lopital jeneral kote y ap peye entèn 9000 goud. Jodi an, malgre move kondisyon travay, Telemaque se yon jenn gason ki chwazi ret nan peyi l pou l sèvi popilasyon l. Ebyen, bandi, ravisè k ap simen latwoublay depi kèk tan anba je lapolis, anba je ministè jistis, anba je laprezidans, anba je primati, ebyen jodi an, eskadwon lanmò sa yo frape pòt nou, yo pran doktè Telemaque, m pa konnen sou ki baz yo reklame tout gwo ranson. Ebyen jodi an, nou egzije ke minis jistis, ke prezidan, ke premye minis, ke tout popilasyon an pran responsablite yo, libere doktè Telemaque, m ap redi l, doktè Telemaque se stetoskòp li konn kenbe. Se piki l konn bay, doktè Telemaque se swen l konn bay nan lopital. Ke tout moun mobilize pou yo libere doktè Telemaque. Pasyan l yo, lè nou kenbe doktè Telemaque, nou kenbe pasyan l yo. Ebyen nou egzije, prese prese, liberasyon kanmarad Delicat. E nou gon mesaj n ap fè pase. Jodi an se doktè Telemaque. Èske demen si Dye vle n ap tann sou lòt moun? Ebyen popilasyon responsablite w, nou dwe fini avèk eskadwon lanmò sa yo. Liberasyon doktè Telemaque san kondisyon. Liberasyon doktè Telemaque san kondisyon. Di popilasyon ayisyèn nan, kòm nou fin adrese nou a mesye Jovenel, a mesye Jouthe, a minis jistis la, nou di yo degaje yo, paske se yo menm ki la pou asire sekirite popilasyon an. Malgre nou konstate ke yo echwe, ke yo deside mare sosis yo avèk bandi, avèk kidnapè, o detriman de sante popilasyon an, o detriman de sekirite popilasyon an, jodi a yo gen iltim chans pou yo reprann sa yo gen kòm atribisyon devan popilasyon an. E nou mande popilasyon an, d'une façon générale, pou yo rejwenn nou nan batay sa, pou nou fè yon batay iltim, pou nou dechouke sistèm ki la a, ki simen kidnaping, ki simen lapè, ki simen lanmò, ki simen kri nan fanmi nou yo. N ap mande chak Ayisyen jodi a, leve kanpe pou nou fè presyon sou Leta sa pou l asime responsablite l. Jodi a, se doktè Telemaque Demen si Dye vle l ka se nenpòt nan nou. Nou mande prese prese ke yo libere doktè Telemaque ban nou san kondisyon e san cheve nan tèt li pa rache. Nou di gouvènman an pran responsablite l paske nou menm ki la, nou pa jwe, nou sou beton an jiskaske nou jwenn rezilta. E nou envesti lari a jiskaske doktè Telemaque libere. Si nan minit n ap pale la, doktè Telemaque pa libere, n ap kanpe, n ap bloke lari a, n ap bloke tout lopital, tout estrikti sanitè k ap bay swen anndan peyi a. Nan moman n ap pale la, lopital jeneral fèmen, nou pral pran Lapè, nou pral pran Chansrèl, nou pral pran OFATMA, nou pral pran tout lopital piblik ki responsab pou bay swen. Nou egzije san kondisyon liberasyon prese prese doktè Telemaque. Medam mesye se jan nou tap tandel la se konsa nèg yo te enève yap mande liberasyon frè yo san kondisyon rapid rapid prese prese vrèman pèp la livre a yo menm peyi dayiti pa konnen ni prezidan ni PM ni dirijan opozisyon Menm nouvo DG a la, ta sanble l kraponnen la. Jan bagay yo ap pran dènye nivo nan dènye moman sa yo la mèt la. Vrèman, apèn koute sa k sot pase Kafou la. Yon seri de nèg pa pakèt yo desann vin tire sou popilasyon Kafou a. Hein? Èske l posib? Epi lapolis menm, kisa l ap fè? Li pran plezi l lè gen manifestasyon, pèp la ap eksprime santiman l, yo pran plezi y ap tire sou yo, sou pèp ayisyen an k ap manifeste, sou pretèks y ap met dife, sou pretèks y ap fè yon seri de bagay. Men l pa nòmal. E bandi yo k ap mache kidnape moun nan? Gade yon jèn doktè, hein? Gade yon jèn doktè byen pòtan, yo kidnape l. Yo asasinen Evelyne Sincère sa pa di anyen. Sa pa di anyen yo asasinen Mèt Dorval. Sè dènye tan kidnapin nan vrèman egzajere. Polisye pa gen kontwòl kidnapin. Direktè jeneral pa gen kontwòl kidnapin. DG premye minis lan pa gen kontwòl kidnapin. Prezidan Jovenel pèdi kontwòl peyi a? Ah cette fois ci prezidan Jovenel ou mèt bay vag. Si te konsa pou entènasyonal la ap tande sa kap pase nan peyi a la epi ou la kòm prezidan ou gon premye minis youn nan nou paka met on fren nan sa. An desanm lan la gen anpil moun ki ta renmen vin pran vakans yo la. Men kibò yo pral pran vakans sa la? Kapital la, se la ki palè nasyonal tout bandi, se la ki palè nasyonal tout kidnapè. Yo fè sa yo vle. Antoulèka prezidan, ou menm avèk PM Jouthe, avèk DG lapolis la Léon Charles, ta sanble se lè yo kidnape nou n ap resi fè yon bagay. M pa kwè n ap tann se nou menm pou yo ta kidnape pou nou di n ap fè yon bagay. Nou anonse zewo tolerans, bandi yo pa pran presyon. Nou di stope bandi, yo toujou pa pran presyon. Bon men kounye a la nou gon bagay ki rele fantom 509 ki leve nan kò nou ankò, e nèg yo te fon poze, sèt fwa si nèg yo gen lè leve pou pi rèd. Nou menm pèp ayisyen, ta sanble se nou k pou defann tèt nou. Nou pa gen leta k ap panse pou nou, nou pa gen gouvènman k ap panse pou nou, tout nèg yo se afè pòch yo y ap regle, regle chita yo, y ap regle eleksyon. Nan ki peyi eleksyon sa a posib la, jan bandi sa yo ap vale teren, pa gen moun ki gen kontwòl yo, Ah sa vrèman difisil, se enposib. Pèp la bouke yo pa ka viv nan sitiyasyon sa. Ou menm ki gen pitit an Ayiti, ou menm ki gen frè w, kouzen w, egzòte yo, lè yo pran lari a, fè anpil pridans, evite pale politik, evite pale on seri de bagay ki pa konsène yo. Paske lari Pòtoprens trè pyeje. Trè pyeje. Ou menm ki gen timoun ou lekòl an Ayiti, fò nou fè trè pridans avèk timoun yo. Sèt fwa si, peyi Dayiti, m kwè, m pa kwè li gen parèy kounye a, paske nèg ki t ap, peyi ki t ap fè gwo pale de yo, nèg yo kòmanse sispann, yo kòmanse yon ti jan plis kalma yo. Men, m wè peyi Dayiti sèt fwa si kòmanse pase pou nimewo 1. Kòm prezidan Jovenel ta sanble siyen yon akò ansanm avèk Repiblik Dominikèn pou yo, kèlklanswa bandi ki ta fin fè zak nan Ayiti pou y al kache lòt bò sa, pou yo ta retounen nèg yo ba yo ann Ayiti. M ta swete sa se yon bon bagay li ye paske si chak fwa nèg yo fin fè yon zak se lòt bò a y al kache epi pa gen moun ki ka di anyen e nou menm dominiken n ap di peyi a pa bon, peyi Dayiti pa bon epi lè nèg yo fin fè zak se lakay nou y al kache. Fò nou aprann kenbe yo retounen yo nan peyi yo pou nèg yo al sibi pèn yo. Kòm nou tande yo fenk pran dezyèm chèf ki te vini apre Anèl la, nou ta swete leta dominiken yo retounen l nan dcpj Ayiti pou l al jije pèn li, pou l al temwanye kisa l te fè pèp la. Antoulèka se jan nou t ap tande l la frè m, rete branche pou yon pwochèn videyo, ke Bondye beni nou, Bondye renmen nou, pase yon semèn avèk Dye.